tanir, son mayir, son jaden ki pa pou mwa. Je vous commencer de manger de mayi, de mayi nan jaden ki pa pou mwa. Cette année, moi-même, je veux commencer très, très, très bonheur dans cette jardin ki pa pou mwa. On va souffler le dife, le son de mayi a pèt pèt dans cette jardin ki pa pou mwa. Li ane bienvenue. E li a kòmanse trè bo, trè, trè, trè bonè, Tak Pepe. Ou kòmanse trè, trè bonè. Il a manje son mayi dans cette jardin ki pa pou mwa. Trè, trè bonè. Il a manje tout mayi dans ce jardin. Mwen menm, sèl, on va manger tous les mayi, on va limen dife dans ce jardin. Pou kont mwa. Je suis mangé toutes les mayi. Cette année, le maître de jardin, il a bay les zombies, il a géré cet espace de mon jardin, il a... Ah, ok. Eh, yo, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Ah, monchè, ou wè avan m ap pale. Depi Ayisyen wè w sanble pèdi, l ap fè stil sou ou. Monchè, men, gon gangan nan zòn nan la, men. Misye pa fin gangan non, men. Misye se yon malfektè menm, baz. Misye rele Tison, menm. Kwè misye rete nan zòn sa m sonje m vin nan zòn nan la, men m pa fin sonje egzakteman kote misye rete. Misye rele Tison men on malfektè l ye. Bon bagay, e misye k ka ban m travay sa m bezwen an menn. Ou bezwen malfektè k ap fè w bagay pou w k rele Tison? Wi menn. Ah, men e pa nan zòn sa, e pa, men mwen menm la m nève la. M konn tout bon, m konn tout move wi. Nan zòn nan la misye rete nan ti wout sa, swa lè m monte konsa oubyen lè m vire pa dèyè. Ah men ok, ok. M pa bezwen konn sa w te bezwen men si se on malfektè w bezwen, yo mwen menm m konn bagay sa yo byen. Yo aprann mwen, yo aprann mwen e de lougawou egal on malfektè wi. M gen de lougawou. Ah e pa sa m di, èske w ap mennen m ka Tison an? Men ti chin la, de lougawou egal on malfektè. Ann ale, l ap jere tout bagay pou ou. Si ala gen vi, gen avni, gade mango. Oh! Gade, gade, gade gen vi la. Wow! Sa son sin de vi. Gade yon sin de vi. Sa son sin de vi. Bagay la pral grav. San m poko menm tire wòch menm m gentan jwenn yon sin de vi. M ap jwi lavi m nan. Menm kou wè yo bare la, menm kou wè yo bare la merite. M son eritaj. M pa eritye nan tè a non, m eritye nan mango a. Di eh! Misye pral kraze peyi a. Genlè m pa byen tire wòch. M pa vin fè moun yo kouri la non. Oh wow. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bagay la pral grav wi. Sa son peti dejene. Ane sa si wè m pa gran nan mango m pa gen ane m ap gran ankò. Gade zòn nan gade. Malgre, men timoun bò isi yo pa renmen mango, m jwenn tout mango sa yo atè a. San m pa tire wòch. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bagay la pral grav wi. Oh wow! Wow! Sa k gen la? Ou pa vin derespekte m la non? Ann soti moun de. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa k gen la? Bagay la pral grav wi. Ou gen la soti pou derespekte. Ey! M ap manje de mango ap vin pran pòz ou ti dra blan ti bagay. Mwen nou pa konn kiyès ki la. Mwen nou pa konn. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bagay la pral grav wi. E pa mwen menm. Bon wa vin moute sou mwen. Èske nou wè koze? Men kote lameri?